Avan m ap pale menm, ou menm k ap gade videyo a kounye a menm, moun sa w pran pou zanmi w nan, kote w konnen l, depi kilè w te konnen l? Ou te gentan ou se bon zanmi w, se meyè zanmi w, se zanmi k pap janm trayi w, kote w konnen l? Èske nou te lekòl ansanm? Èske n ap travay menm kote? Ou donk èske nou legliz menm kote? Tande zanmi sa m ap di w, ou wè zanmi, jan nou konprann zanmi an li pa konsa non. On moun ou di k se zanmi w donk s on moun ki toujou disponib pou w, s on moun ki pap trayi w, s on moun ki toujou la nan tout moman. Alò pa ka annik wè on moun premye fwa pou w di moun sa se zanmi w non. Ou pa ka leve on bon maten pou w kontre on moun pou w sèlman salye w di donk mwen bezwen fè zanmi avè w non. Alò jan n te di w lan, pou w zanmi yon moun ou dwe konnen moun nan dabò. Avan w kòmanse yon amitye avèk yon moun ou dwe konnen enpe de li. Ou sèlman wè moun nan ou pa konnen ki jan de moun li, ou pa konn si se yon vagabon, ou pa konn si se yon mantè, ou pa konn si se yon vòlè, ou pa konn ki jan de moun li ye, jan moun yo di l la ou pa konnen ni an pent ni an penti, ou gentan kalifye l se yon zanmi w. Rele sou kò w tande zanmi. Ou menm k ap tande videyo sa, fè pridans avèk moun ou di se zanmi w lan. Donk, asireman l kapab yon bon zanmi pou ou, asireman tou l gen dwa gen yon kou li sere anba men l pou ou. Souvan, gran paran nou yo konn di, moun ki enmi w pa kapab detwi w ni fè w anyen mal, men se moun ki zanmi w lan. Alò, nan videyo sa nou vini pou n di w fè anpil, anpil, anpil pridans avèk moun nou di se zanmi nou yo, avèk moun nou pran pou zanmi nou yo. Paske si li pa vrè zanmi, trè byento li genyen pou l mete dlo nan zye w. Donk, moun ki zanmi w lan, moun ou di se zanmi w lan, fè anpil, anpil, anpil pridans avè l pou w konnen èske li se zanmi w vre. Jan nou di w lan, avan menm ou kalifye yon moun li se zanmi w, donk ou dwe kòmanse yon relasyon ansanm avèk li. Donk, ki kote yon relasyon kapab kòmanse? Yon relasyon kapab kòmanse lekòl. Donk, si w fè yon premye ane lekòl avèk yon moun, ou pa menm bezwen fè tout yon ane, si w fè yon premye mwa, yon dezyèm mwa nan menm lekòl avèk yon moun, la, m panse w kapab konnen enpe de li, apati de la, donk, yon zanmitaj kapab kòmanse. Si w ap travay avèk yon moun tou, sa kapab rive w pa t konnen moun nan, men atravè n ap travay menm kote, donk, apati de la, nou kapab kòmanse yon amitye. Si nou legliz menm kote osi, apati de la, nou kapab kòmanse yon amitye. Men w annik kontra moun nan nan lari, swa nou kontre nan yon machin, sa nou kontre nan yon mache, ou sèlman kontra moun nan, nan yon senp ti konvèsasyon, ou gentan kalifye l se zanmi w, ou gentan pataje nimewo telefòn avè l, ou gentan envite l manje lakay ou, ou gentan fè l anpil anpil konfyans. Donk, si gon bagay mal ki rive w, donk, pa repwoche, pa di anyen mal, se ou menm menm ki mete tèt ou nan sa, paske moun pa fè moun konfyans jan w panse a. Donk, gen anpil moun ki antre sou ou, se pa paske l zanmi w vre, men petèt l ap pwofite yon okazyon ou donk li wè yon bagay nan ou li vle eksplwate. Gen moun tou ki pote yon amitye ba ou, donk kan se paske l gen yon kou li sere anba men l pou ou, petèt se yon espyon li ye. Donk gen espyon ki vin sou wout ou, ou kalifye l kòm zanmi w, epi li pa janm zanmi vre, se yon espyon li ye. Donk nan videyo sa nou pote konsèy sa pou ou, pou nou di w fè pridans avèk moun ou di ki se zanmi w yo. Epi tou, moun ou di ki se zanmi w nan, veye sou li anpil. Ou poko janm jwenn yon moun ki ekri w yon bon maten w leve yon mesaj moute sou telefòn ou pling, swa sou Facebook, swa sou WhatsApp, swa sou Instagram, nenpòt kote ou wè moun nan di w, o mwen bezwen zanmi w, mwen ta renmen zanmi w. Bon kote w te konnen m? Ou menm menm ki se yon pi gwo egare, pi gwo enbesil, eskize nou, e pa joure n ap joure non guys. Donk se tout yon konsèy nou pote pou ou. Ou menm ki kòm yon gwo egare, yon gwo enbesil, ou pa menm panse pou di kote moun sa te konnen m, sof ke l ekri m o mwen ta renmen zanmi w, èske w pa ta vle zanmi m? Kilè w te gentan konnen m? Èske m te lekòl menm kote avè w? Kòman w fè konnen m? Kote w konnen m? Ou sèlman ekri m wi m bezwen zanmi w. Yon bon maten moun nan tchaw li voye yon mesaj ba ou. M ka konprann nou sou Facebook, donk ou kapab wè foto pèlfil mwen. Donk sa ka rive nan mwen menm ou santi m te ka zanmi w, ou kapab voye yon demand ami ban mwen. Men moun nan tou voye yon demand ami ba ou sou Facebook, paske gen anpil moun ki zanmi w sou Facebook, ou pa konnen l vre. M kapab zanmi yon moun sou Facebook, m pa konnen l. Si m gen 4000 zanmi sou Facebook, alarigè m kapab konnen 1500, alarigè m pa menm kwè m konnen tout sa vre pou valè zanmi m genyen. Men ou pa ka sèlman wè m sou Facebook, ou voye yon demand ami ban mwen menm kote a ou ale sou Messenger, pou w ekri m pou w di wi mwen ta renmen zanmi w. Ou pa konn si m pa yon vòlè, ou pa konn kisa m ye, ou pa konn ki kou m sere pou ou. Nou menm menm ki pi egare, nou kouri zanmi moun nan, epi sa k pase trè byento, donk nou gentan zanmi, ou envite l lakay ou, donk ou kòmanse esplike l tout vi prive w, donk sa pa fèt. Apati de jodi a, donk nou swete ou kòmanse fè anpil, anpil, anpil pridans, epi tou veye ansanm avèk moun nan ki di yo se zanmi w. Ok guys. Donk nan fè zanmi moun ou pa konnen konsa guys, èske ou pa panse ou ka kontre yon dyab? Ou gade moun nan gon bèl foto pèlfil, donk ou panse se yon moun epoutan e pa yon moun vre non. Donk, fè anpil, anpil pridans, guys, fè anpil, anpil, anpil pridans. Gen moun ki fè zanmi, yo renmen, yo fè tout bagay sou entènèt. Donk, fè anpil, anpil, anpil pridans avèk sa, pou nou kapab kwida lavi nou, pou nou kapab gade lavi nou. Donk, pa fè anyen avèk emosyon, guys, pou pa regrèt demen. Tout sa w ap fè, panse dabò avan w fè l, pou pa regrèt demen. Ok, guys, jan nou di w lan, nou renmen w anpil e n ap kontre ankò nan yon lòt videyo. Donk, pa bliye, si videyo sa li te enterese w, ba nou yon like. Epi tou, n ap remèsye ou menm tou ki abòne ansanm avèk chanèl lan. Donk, mèsi avèk ou menm ki toujou prezan nan videyo nou yo. Mèsi pou kòmantè w yo. N ap mande w tanpri kite yon kòmantè pou nou anba videyo sa, donk pou kapab ankouraje nou. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl lan, donk si w santi videyo sa li enterese w, n ap mande w tanpri abòne ansanm avèk nou. Epi tou, pa bliye aktive ti klòch lan pou w kapab toujou prezan nan tout videyo nou yo. Donk, non nou se Calix Fritznel, nou renmen w anpil. Se la nou kite w avèk videyo sa, epi n ap kontre ankò nan yon lòt videyo.